Bonjou, bonswa. Kòman nou ye fanatik nou yo, nou konnen deja. Non pa m se FG. Kote nouvèl la ye a, n al chèche l pou n pote l ba ou. La nan Brezil, anpil aktyalite k ap fèt, gon Ayisyen ki arive pèdi lavi l jodi a nan peyi Brezil. Ayisyen sa a mouri akoz de yon fanm brezilyèn. Misye al lakay fi an, egzakteman fi a li menm envite misye al lakay li. Mari fi a antre, li tiye ni fi a, li tiye ni gason an. Kòman sa tris! E anpil Ayisyen jisteman ap fè anpil bagay san ke yo pa reflechi. Se sa k ap pase aktyèlman nan Brezil. Anpil Ayisyen ap fè yon seri de bagay yo pa reflechi avèk sa. Nòmalman, Brezilyèn nan mande jisteman pou Napi al lakay li, epi yo menm y ale vrèman vre. Enben, jodi a, yon gwo potorik gason ki arive pèdi vi pa l nan yon fi brezilyèn. Nòmalman, brezilyèn nan pèdi vi pa l e nèg la li menm pèdi vi pa l byen tou. Nou wè kòman lavi ayisyen oblije endepandan nan peyi Brezil ki oblije pase de sa k ap pase a. Se sa nou fè. Nou kote nouvèl la ye a, nou oblije chèche l, nou pote l ba ou. Jis, ou menm Ayisyen k ap viv nan Brezil e k ap koute nou tou, fè anpil pridans. Ou menm Ayisyen k ap viv nan peyi Brezil, jisteman, k ap viv nan fason ke w ap viv lan, fè anpil pridans. Lè yon Brezilyèn envite w al lakay li, jisteman, pa ale. Lè yon Brezilyèn di l renmen w, oke, sa ka rive, chache konnen èske l gen mari oubyen si l pa gen mari. Enben, jodi an, twouve ke yon Ayisyen pèdi vi pa l nan peyi Brezil akòz de yon fi brezilyèn ki envite misye al lakay li. Misye rive al lakay fi an, epi mari fi an parèt, li arive tiye misye. Enben, jodi an, misye arive pèdi vi pa l e brezilyèn nan arive pèdi vi pa l tou. Se la nou rete, nou pote bon enfòmasyon pou ou. Se la nou rete avèk ou, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Babay.